Medam, mesye, bonswa. Se yon plezi pou mwen pou m salye nou dan non Senyè nou, Sovè nou Jezikri. E nou gen yon sijè ke nou ap devlope an seri ki è le ministère de la famille, ki gen yon kapital enpòtans e pou nou menm, kit ou se kretyen, kit ou poko fè lapè avèk Jezikri. Paske nou kapab di fanmi yo, nou kapab di se yo k nwayo sosyete a. E mwen pote kèk konsèy pou nou. Menm lè ke nan 4 etap ki genyen ki kapab abouti avèk yon relasyon, bòn relasyon oubyen yon maryaj ki reyisi e ki kapab ede w, menm lè ke w ta nan premye etap la ki se yon peryòd damitye kote moun ke ou wè lwen an, moun ke ou potko konn pale avè l la pou vin zanmi l, e pou wè ke èske moun ou wè lwen an se li menm ki prè w. L ap bon pou ou, konsèy yo ap bon pou ou. E nan dezyèm etap la ki se yon peryòd pre-fiyansay, kote s on peryòd kote jan ke pawòl la konn di a, kote pou tout sekrè kapab devwale. E nan twazyèm etap la, ki se yon peryòd de fiyansaj, ki se yon tan kote pou youn kapab abitye avèk lòt, kote youn kapab korije lòt, pou youn amen kapab konprann lòt. E ki se nan dènye etap la, ki se yon peryòd kote pou n viv ansanm. Men nou kapab di, e konsèy ke n ap pote pou ou menm, e ki ap bon, amen, pou chak moun k ap koute mwen, n ap pale sou sa yo rele mikwòb ki kapab kraze yon relasyon, oubyen ki kapab kraze yon maryaj, oubyen n kapab di touye. N ap pale sou mikwòb. Men mikwòb la ke n ap pale a, n ap wè n ap repati l an de. Gen mikwòb ki la avan ke de moun, nou kwè ke zanmi, oubyen de moun antre an relasyon, oubyen de moun marye. E gen mikwòb tou, nou va wè ki vin aprè ke moun yo, yo fin marye. E nou kwè ke se nan fason sa ke, e konsèy la, n ap wè ansanm mikwòb ki kapab, ki la avan de moun antre nan relasyon. E kòm yo di ke pa gen resèt ki tou fèt, piske pa gen resèt ki tou fèt, enben se pou rezon sa ke mwen menm ansanm avè w nou gen patisyon nou ke nou bezwen jwe. E n ap li yon tèks biblik pou ou, se nan 1 Tesalonisyen chapitre 4 le vèsè 4. 1 Tesalonisyen chapitre 4 le vèsè 4. Kisa li di? Se pou chak gason konn chwazi madanm li yon jan ki respektab, ki dakò ak volonte Bondye. 1 Tesalonisyen chapitre 4 vèsè 4, se pou chak gason konn kòman pou l chwazi madanm li yon jan ki respektab e ki dakò ak volonte Bondye. Amèn. E nou di ke piske pa gen resèt tou fèt, e nan fòmasyon e kote pou de moun viv ansanm, si n ta pran egzanp, e petèt nou menm ki moun alakanpay, pou yon moun gen yon bon tas kafe, nòmalman fòk ou gen bon grenn kafe. Si w pa gen bon grenn kafe, ou p ap ka gen yon bon tas kafe. Men se pa grenn yo ki tas kafe a. Sa di fòk ou byen griye grenn kafe a. Ay lè w fin griye grenn yo, ou poko genyen yon tas kafe. Fòk ou byen pile grenn nan ke w griye a. E malgre w fin pile l, ou poko gen tas kafe. Fòk ou byen poud la, lè w fin pile l ou byen pase l. E lè w fin pase l, fòk ou byen bouyi dlo a. Apre sa pou w fè tout sa yo. Epi lè sa, w ap gen yon bon tas kafe. Menm si kafe a fin fèt, li ka gate. A, m pa konnen si w konprann non, kisa m di la? Menm lè ta kafe a ka fin fèt, men li ka gate. Kòman li ka gate si w pa kouvri l, bèt ka tonbe ladan l? E konsa tou, pou mikwòb ki ka gate yon relasyon, oubyen yon maryaj, nou ka divize l, jan ke n te di a, an de. Gen ladan yo ki te deja la, ki fè oubyen relasyon an oubyen mal kòmanse. Gen lòt tou ki yo rele sa yo mikwòb, menm se aprè maryaj la. Wan gentan fin selebre, se lè sa a, e petèt yo vin vini. E se pou rezon sa si nou pa veye, men objektif mikwòb sa yo, se pou yo kapab kraze relasyon an oubyen nou kwè ke kraze maryaj la oubyen touye maryaj la. Men lè nou pale sou kesyon mikwòb ki la avan yon relasyon, avan yon maryaj. Pa egzanp, gen anpil maryaj ki gentan gate poutèt yo te mal kòmanse. Gen yon bann mikwòb ki konn lakoz sa rive. Ebyen, n ap gade sa ansanm, kèk mikwòb ki ka lakoz sa rive. E, premyèman, si n ta gade gen mikwòb, petèt gen anpil moun ki di, m pa vle ret pou kont mwen. Sa di sa se yon mikwòb ke li. Anpil moun di ke pafwa moun nan kapab wè yon lòt moun bay li menm li di mwen menm m pa dakò pou m ret pou kont mwen. Sa di ou te plen zanmi nan petèt lajenès, ou rete konsa, ou wè tout zanmi w yo fin marye, ou menm ou rete pou kont ou. Ou wè se pou ou marye, pou ou ka menm jan ak yo, pou ou ka gen madanm oubyen mari ou tou. Sa fè ou fè chwa swa sou presyon, aprè maryaj ou ka di kote m ye la ou kòmanse mal. E sa ke gen anpil fwa gen moun tou lò ki kòmanse mal nan relasyon yo. E se pou rezon sa, sa se yon mikwòb kote ke yon moun, moun gen moun ki pa dakò ret pou kont yo, paske tout zanmi yo, when yo wè zanmi yo, moun ki te pwòch avèk yo, fin marye, yo menm yo dakò pou yo fè yon chwa sou presyon. Gen yon dezyèm mikwòb ki se ou wè laj ou ap vanse. Konprann? Sa vle di gen anpil moun ki wè laj yo ap vanse, èske w konprann? Menm jan ke gen moun ki di ke, ou konprann, gen yon laj ke yo rive, yo gen moun ki pale sou doub 6, yo p ap kite doub 6, ou konprann, oubyen laj di Kris, èske w konprann? Men sa se yon mikwòb ke l ye. E, sa di mikwòb sa a, li mache ak premye a, sitou pou fi. Ou konnen w ap rive yon lè ou p ap ka fè pitit ankò. Ou bezwen yon pitit, ou prese marye. Ou mete men sou yon nèg, sa konn rive, paske gen fi ki konn di, monchè ou konn sa k pase, monchè kounya m pa ka nan bese triye ankò, sa m jwenn nan m ap pran l. Menm lè ke m ta gen 20 tan anplis li, oubyen tou, when li ta yon lepè, m ap pran l. Sa se yon mikwòb ke li ye. Sa di ou mete men, sa di gen pafwa medam yo tou konn kidnape. Ou konprann sa yo kidnape yon nèg. Ou konprann sa vle di malgre petèt paske yo pa dakò pou doub 6 mouri. Ou konprann sa vle di nan men yo. Men nou menm ki men nou rele sa yon mikwòb. E kisa mikwòb sa li menm li konn fè? Men tou se pa de mizè ou ka pase paske w pa ka pa yon bon konpleman pou mari w. E la ke lè sa rive, moun sa fè chwa sou presyon ou kòmanse mal. Ou ka jwenn sa ou t ap chache a. Ou ka jwenn pitit la se vre. Ou ka jwenn maryaj la se vre. Men, nou kwè ke la ke ou kapab soufri met dèyè l. Paske lè sa a, nou kwè ke ou vin ou pa yon bon konpleman pou moun sa ke ou te kidnape a. Pafwa je, demen si Dye ve je l ka ouvè, li ka vin wè w swa w pa sanble l. E ou ka wè, li ka wè w pa sanble l. Konsa, gason an konn ap gade madanm lan, li pa satisfè. L ap mande si l pa t gen yon pi bon fi pase sa, Li kòmanse file yon lòt fi menm lè li marye deja. Di m sa ou vle, sa a se pa lavi ke l ye. Se pa lavi. E gon twazyèm mikwòb ankò ki se yon pwoblèm ke l ye. E ki kote moun nan anvi gen kaye pa w. Paske gen moun tou ki petèt paske jan l wè lòt zanmi l lan l anvi gen kay pa l. Li di mwen menm fò m gen kay pa m ane sa. Monchè sa p ap pase konsa mwen menm m ap gen kay pa m. Sa konn sa se yon mikwòb ke l ye. Mikwòb sa li mache ak sa nou sot wè la. Antan fi ou vle gen sa pou ou ki rele w chèmèt chèmètrès ou vle swiv pwòp orè pa w, ou pa ta vle toujou ret sou kont paran w, ou wè sèl fason pou w ka ranje sa, se jwenn yon nèg pou w marye. Konsa ou prese marye, ou fè chwa a sou presyon, ou kòmanse mal. Ou kòmanse mal. Sa vle di sa konn rive aprè nòs la fin fèt, ou ka gen kay se vre, men èske se kay la ki ka rekonfòte w. Ha! Malgre petèt objektif la se pou te gen kay pa w, ou ka gen kay la se vre, men kay la pa ka rekonfòte w. Sa se yon mikwòb ke l ye. Ou ka gen kay la, men li ka tounen yon prizon pou ou. Fò n fèt atansyon, sa se yon mikwòb. Gon katriyèm mikwòb ki bay anpil pwoblèm. Se kote manman w oubyen papa w ap fòse w chwazi Swa yon patnè oubyen yon pa ou swa yon nèg oubyen yon fi ke ou menm ou pa renmen li. Ah sa son mikwòb ke l ye. Kote se paran yo k ap fòse. E lè mikwòb sa tonbe nan relasyon, alaverite, direksyon ak konsèy yon manman oubyen yon papa gen yon enpòtans kapital nan zafè chwa yo oubyen relasyon yo yon moun pou marye. Se ki ta dwe sa ke n ta dwe konnen ou pi byen, se yo ki gen plis eksperyans nan lavi a pase w, se yo ki ta dwe ankouraje w. Mikwòb sa a, se lè manman w di, mwen leve nan mizè. M marye nan mizè epi m ap viv nan mizè, mwen p ap sipòte pou pitit mwen an viv nan mizè menm jan ak mwen, fòk li chwazi yon moun ki ka fè l viv yon vi miyò. E yo konn di, y ale pi lwen pou yo di de mèg pa fri. A, sa vle di sa, nou konn pwovèb sa, ki di de mèg pa fri. E fò m di w konsa, li ka pouse pitit fi l la oubyen pitit gason l lan chwazi petèt yon nèg oubyen yon fanmi, antre nan yon gran fanmi, ou konprann, moun ki gen kòb, san mande okenn kont. Li pa bezwen konnen si nèg la e mèt gen krentif pou Bondye, ou konprann, si l respekte Bondye. Oubyen non, ni li pa chache konnen si nèg la gen te marye deja oubyen si fi a te marye deja, kòman l fè gen kòb la, sa vle di tout sa anyen pa enterese l sèlman li wè ke, ou konprann, sa vle di l ap chache yon pye bèf pou pye, ou konprann, pye kabrit la. Men ou konn sa k pase, fi sa ka resi gen kòb se vre, li ka viv alèz men li ka kouri pou mizè fizik men l al tonbe nan yon mizè moral. A, tande sa m di a, moun nan ka kouri pou mizè, amen, fizik men l al tonbe nan yon mizè moral. E se pou rezon sa m ap di w sa se yon mikwòb ki bay anpil pwoblèm deja. E lòt mikwòb ankò, malgre nou pap gentan wè tout, men n ap pran yon dènye mikwòb. E gen yon mikwòb kote nou marye ak espwa n ap rive chanje lòt moun nan. Sa vle di gen anpil fwa ke m konn tande kèk sèvitè oubyen kèk fanmi ki konn di ke moun nan te jwenn mwen jan m ye a, mwen pran kot manman m, mwen pran kot papa m, ou konprann, sa vle di gen moun nan ki te jwenn moun nan, gen moun ki di pa gen pwoblèm. Lè m fin marye avè l, m ap chanje l. Men fò m di w sa, sa se yon mikwòb. Sa di, ou lè w met nan tèt ou, ou pral chanje moun nan lè w fin marye avè l, lè w fin nan kay avè l. Non. E yon gason ak yon fi kòmanse renmen. Youn wè kèk bagay kay lòt la, li pa apresye. Ou wè karaktè yo, ou konprann, enkonpatib. Konn pafwa fi a pa vle pèdi chans li nan gason an. Sa konn rive. Ou konprann? Youn, ou konprann, sa vle di petèt fi a pa vle, li di monchè ou konn sa k pase, m ap reziye m, m aksepte, m ap bouche nen m pou m bwè dlo santi a. Sa se yon mikwòb ke l ye. E pou ki rezon? E pou, paske sa pa ankenn, pa gen ankenn rezon. Li ka di nan kè l, Se pa pwoblèm. M ap marye avè l jodi a, m ap chanje l demen. Valè trik m konnen pou m lolo l. Se konsa sa ye pou gason an tou. Li gen espwa li va rive chanje tout sa li pa renmen kay fi a. Si w se fi, kijan ou ka soumèt ou devan yon nèg ou bezwen chanje? Sa pap manke pa difisil. Si ou se gason kijan ou ka e asire w yon fi konsa ka yon bon konpleman pou ou. Si ou gen tout bagay sa yo ki merite chanje, sa ka sa sa ki di w wap rive chanje l yo tout. Ou twò prese pou w marye. Ou fè chwa a san pran tan pou w reflechi byen. Nou kapab di ou kòmanse mal. E gen yon lòt mikwòb petèt nou va wè pi devan, se kote kote nou marye, se paske fi a ansent. Sa a se yon mikwòb ke l ye. Sa vle di mikwòb sa a, li bay anpil pwoblèm. Pafwa tou, nan legliz yo, swa moun nan te yon lidè oubyen nan fwaye a, paran yo di swa m legliz, monchè pitit la m pa ka kite l konsa, bon li ansent, monchè fòk li marye. Sa se yon mikwòb ke l ye. M panse ke, e mikwòb sa konn bay anpil pwoblèm. E se pou rezon sa ke nou di ke n ap pale, n ap bay kèk konsèy sou mikwòb e ki la avan ke de moun rantre nan relasyon. E nou va wè tou ki mikwòb ki vin aprè. E gen yon mikwòb ki bay anpil pwoblèm, se kote desizyon an baze sou ilizyon. Sa di sou yon bagay ki kòm sou yon lonbraj, kote sa w wè a se pa sa. Sa di lè e desizyon an li baze sou ilizyon, kote nou kapab di Ayiti se yon peyi tou nou kapab di ki pa manke moun konplekse. Yon gason renmen ak yon fi, li rann li kont fi a renmen l tout kalite bèl bagay, li vle yon moun ki fè anpil etid epi li gen ki gen kòb. Alò gason an ka pran pòz li, li ka reponn ak tout sa, li prete kòb, li prete veyikil, ou konprann? Sa vle di petèt pou l ka fè wè, ou konprann? Pou l ka demontre ke sa vle di sa l ye a se pa sa l ye vre. Sa vle di l ka pran pòz ke li gen mwayen tandike l pa gen anyen. Sa vle di sa ke, fò m di w sa se yon mikwòb. Ou konprann? Sa vle di pou l ka, ou konprann, nan yon fason ke pou l kapab genyen, pou l kapab genyen moun nan. Li prete swa kanè bank pou l fè fi a wè. Men sa yo se yon gwo mikwòb ke l ye. Jodi a, petèt ou kapab fè sa, men demen l ap yon echèk pou ou. E nan mikwòb kote lè nou marye se paske se swa fi a ansent oubyen paran yo di monchè ou pa ka gad konsa, sa di fòk nou marye. Kisa k ka rive? Yo marye, men ni fi a ni gason an swa yo potko Konprann? Yo potko, konprann, konnen ke sa di yo t ap rive e kòmsi pou angajman konsa, yo potko gen matirite. Sa pral rive ke moun sa yo konsa chak fwa gen pwoblèm, y ap regrèt. Y ap regrèt. Youn pral blame lòt. Gason an ka akize fi a. Konprann? Konprann? Dèske li te ba l twòp feeling. E fi a tou ka akize gason an dèske li te mete presyon sou li. Sa konn rive. Paske fi a ka akize gason an. E paske gason an ka akize fi a paske fi a li menm li te ba l feeling. Ou konprann fason ke l chita, ou konprann fason ke l t atire l. E tou, fi a tou pral di gason an se paske w te ban m presyon, ou konprann, ki fè sa te konn, ki fè sa rive la. E pou rezon sa, sa ki pi mal ankò, ka lage chay la tou sou pitit la, tou kòm si se fòt pitit la si yo nan tout mizè sa. Sa vle di w ap wè kounye a lè youn fin akize lòt, sou kiyès ou konnen yo pral lage chay la? Sou pitit la. Se kòm si se fòt pitit la. Ou konprann? A di, yo pa konnen ke timoun nan, se yo menm ki t al dekachte l kote l te ye a. Li pa t rele yo. E gen ankò, sa ka rive tou, pa kontwole chalè oubyen anvi a, se premye peche. Kounye a, poutèt yo pa t vle swa marye vrèman, maryaj la vin mete apse sou klou. Pito yo pa t marye. E nou kwè ke non sèlman li s on mikwòb kote lè nou marye se paske fi ansent, de moun renmen, yo gen plan pou yo marye, men yo kite chalè monte yo. Fi a vin ansent lè sa a. Yo ka oblije kite lekòl, oswa yo pa kontinye ret kay paran yo lè yo vin gade jan zanmi yo ap vanse yo ka vin regrèt ke yo te oblije marye. Chak fwa yo wè pitit la yo ka gen plis pwoblèm. Pa kontwole chalè a, se te premye peche a, men marye a, marye a pa t yon pwoblèm nan li menm men se pa de grenn tèt chaje y ap genyen poutèt yo pa t pare. Sa vle di se sa, sa yon pwoblèm depi gen bagay ki fèt avan lè, nou pa t pare, se yon mikwòb ke li ye. E se pou rezon sa, an nou veye mikwòb sa yo, pou nou menm pou n pa rantre nan relasyon yo avèk mikwòb. Sa se konsèy mwen ke m te pote pou nou. E nou kwè ke nou va retounen ankò pou n kapab e ba w kèk konsèy sou mikwòb ki vini aprè de moun fin marye, aprè de moun fin antre nan relasyon. Ke Bondye beni w, kenbe konsèy sa, fè wout la avè l, li va itil ou. Sèlman pa bat pou w antre nan relasyon yo ak mikwòb sa yo ke n sot site la.